w pale a? Moun maryaj la? Moun kay la. Ya boule tout la. Ya. Bouyi w ap chofe? Bouyi l ap chofe. Bon, pastè. Hein? Jodi a, nou di Bondye mèsi, 19èm anivèsè maryaj ou ansanm avèk Sè Egen. Non, 17èm. Alò, nou gen 19 an depi nou ansanm. A ben, ann di 19. Nou te fè 2 zan renmen. A ben, 19. 2 zan fiyanse. Li kontwole. Pastè, gon kesyon m t ap renmen poze la. Èske maryaj lan se. Alò, avan tou, fò m salye moun yo. Nou pa ka vin koute sou nou tankou, tankou, tankou. Non, an men salye yo non, padon. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bondye beni nou, Bondye avè nou. M espere ke tout va byen, nan fòm, a la glwa e pou la glwa. Bonswa tout moun, e m di nou ke fèt mwen a madanm mwen, e 17 an depi nou mennaj tout bon. Mesye zen, fòk ou di moun yo ou bò dife a la tou wi. Wi nou bò dife a la. Eh wi. Madan Maestro, madan Willy. Nou tout la wi. Ya cheri pale ak moun yo, di moun yo bonswa, salye moun yo. Bonswa moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Donk nou gen lontan wi nou pa fè ti pale a de, ou sèlman wè nou nan sèvis a mikwo nan men. Donk jodi a ou wè nou nan kwizin. Donk jodi a se yon jou ki gen yon pakèt e nesesite ladan li. Ou konnen depi nou la, nou alavèy pwogram fen dane nan Repiblik Dominikèn. Yes, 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 yes. Donk epi jodi an tou ki se 18 desanm la. Se yon jou konsa. Lè konsa ou te gentan pandje wi. Se yon jou konsa. Se yon jou konsa m te pran angajman wi. Se yon jou konsa m te pran angajman madanm mwen. Lè konsa ou te gentan. Se sou kizin nan non sèm. Lè konsa ou te gentan pran angajman. Pastè m pa konprann. Manje a prepare m wè maestro Sam jele nan kizin nan tèlman. Non mesye, madanm nan ap pale. Ou pa ka gate bagay la mesye. Yo gate bagay la. Ou pa ka fè sa. Al lakay ou menm. Wap fè machin kounye a. Wap fè, ya, ya se Hugues. Sak pase? Ann pale. Lè konsa ou te gentan pran nan zip, fò di moun yo sa. Lè konsa ou te gentan anlè. Kilè li ye la? M pa konnen non. Oh, ou te gentan anlè. 8 è 41 la. Ou te gentan anlè. Bonè bonè. Se yon viktwa. Se yon gran jou pou mwen. Donk chak fwa m wè mwen wè yon 18 desanm, mwen bay Bondye glwa. Yeah. E n ap ankouraje tout moun k ap viv an koup yo. Ah, ou konnen, ou konnen, fò pale fò pou moun yo tande. Paske yon gwo bagay w ap di la. Konbyen tan nou genyen depi nou ansanm? 19 ans. Paske 2 zan renmen an ou p ap kite l dèyè. Non, jamè, sa p ap pèdi. Sa p ap pèdi. Ou p ap gaspiye 2 zan sa. Non, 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 2 zan. Ebyen, 17 an maryaj, plis 2 zan renmen, donk sa fè 19 an. Kòman? Paske maryaj la e depi jou nou renmen an, depi jou sa. Ah, monchè, ou fèt gen 2 zan mwen fè. Yeah. Alò, son maryaj la li ale, li rive devan pastè yon jou, men depi jou wi a te di a, depi jou a nou marye. Donk, se menm wi a. Se wi nan renmen an ki rive jouk devan pastè a. E se wi sa a ki ba nou 19 an jounen jodi a. Timoun yo kontan. Wè lè pawòl granmoun ap pale konsa timoun pa m pap tande. Frè Zakari fè tout timoun sot deyò. Ou tande? Tout timoun sot deyò. Frè Jino ap danse san rete. Yo renmen tande lè granmoun ap pale. Tout timoun sot deyò. Wè, wè, wè. L ap bay pwoblèm toujou la wi. Ok, m retire, m retire sou li. Wi, Sè Huguens. Yeah. Yeah, Sè Huguens. Donk, si vè ke lè konsa la, ou te gentan, ou te gentan. Li pa ko bon. Ou te gentan 20 zòtèy? Wi, li pa ko bon, ji a pa ko bon. Mesye, m pa konprann. Sa Sè Huguens ou pale oubyen avèk po a? Non, m di si lè konsa, si te gentan, si te gentan 20 zòtèy, se sa m di. Èske lè konsa ou te gentan 20 zòtèy? Ji a pa ko fin fèt. Hein? Ji a pa ko fin fèt. Èske ou te gentan endispoze lè konsa? Fò pale. Enben, pawòl la. Junior soti. M panse se sa m vle, m t ap di genlè se entèvyou w ap fè avè m. E pa entèvyou, tande. E kesyon m poze, èske lè konsa w te gentan endispoze? M panse se sa m vle m t ap di. Wi. Genlè se sa w vle m di. Èske lè konsa w te gentan pestènen? Li te prèt a bak, pastè. Kiyès? Li te prèt a bak. Kesyon sa w pa konnen li. Lè Brezil vini, lè w mare w ap konn kesyon sa. Mwen menm sa m pi renmen se paske sèvant lan byen akeyi DG. Kiyès? Se paske sèvant lan byen akeyi w. Nan kisa? Ou wè yon timoun k ap pale. Met mesye deyò. Avèk yon bon ti ji. Wi, gen anpil moun k ap pale la, se gen fò salye moun yo. Fò salye moun. Ba jodi a nou 18 desanm. Frè Zakari pral fè nou rebo ankò. Oh! Frè Zakari pral fè nou reselebre ankò. Pral gon selebrasyon k pral fèt la. Ou temwen? Se mwen, wi, wi, m temwen yo. Pase m pral ba ou 18 bo. Oh! Non, 19, 19. Ou konn ki moun la? 19. 18 bo. 19 pas. 19 bo? Wi, 19. Non, non, 19 la se pou ane k ap fè 19 an. M te kwè e 2 zan an, enben 18 bo. 18 bo. Non, men 17. Non, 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 17 bo. 17 bo. Non. Enben 2 zan. E 2 zan. Ou pale twò fò. 2 zan se bagay pase. 2 zan an, ou pale pa gwo bagay. Pa gwo bagay. Yeah. Bon. Kiyès? Pou bo a fèt? Wi. Bon, talè m ba bo ankò. Ok. Dakò. Donk, jodi a se. E jodi a se. M kouvri ji a, papa. W ap kouvri ji a? Wi, men talè m ap fè. Talè n ap fè. Jodi a se 18 desanm. 2000 kòman? 2021. 2021. Mwen pa tann selebran. Kot selebran? Ok, ok, bon. Avèk temwen yo. Kot kiyès ki temwen la? Frè Junior. Oh, Frè Junior, Frè Junior poko marye. Non, li kapab, li kapab, li kapab. Ann ale. Seliba. Pase non, pase non. Nan kizin n ap selebre. Ok. Mwen menm m reprezante marenn. Kiyès? Marenn, mwen menm se marenn. Ah, marenn bò devan pa. Marenn bò devan. Se marenn. Marenn bò devan. Nan kizin n ap selebre. Se marenn nòs la. Ale, ale, non. Men sos pwavo bon, fanm. Men mesye marye sa. Oh, epi ap di la, mwen pa manje, m pa manje. W ap boule wi, mesye marye. Hein? Cho wi. Menm si m ka bwose talè, so. Parenn kanpe byen non, kanpe bò fiyèl la. Non, men se. Ah, ok. Ah. Nou pran soufle a tou. M bò fiyèl mwen. Selebran kòmanse non. Ann ale non. M bò fiyèl mwen. Anpil pwoblèm wi. Fiyèl ou bèl wi. Ban m manje. Oh oh! Ala marenn sou menn papa. Marenn nan fè djòb li wi. Mezanmi. Fò m manje pou fiyèl mwen. Ta gon chen maryaj avan. Oh oh, mezanmi. Ta gon chen maryaj ale. Sa l ye la frè m Kayi? Béni soit le lien. Amen. Qui nous unit en Christ. Fò m gen chan desperans la, se bon. Nan bouch ou konn chante. Oh oh. Yeah. W ap konn vre? Wi. Oh, oh, oh. Je connais un nom puissant. C'est Jésus, un nom qui veut vaillamment secourir quand la vie de l'homme est menacée. S'il y a un nom merveilleux, c'est Jésus, un nom qui n'attend point même une seconde pour paraître quand il faut secourir. Oui. Un nom si beau nous est donné, que ce nom est glorieux, qu'il est si doux, si agréable, le beau nom de Jésus. Ce petit nom si doux et si gentil fait trembler le malin quand il veut. Oh, oh. C'est ça. Compatissant, fidèle et bon est le beau nom de Jésus. Oh, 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 oh. C'est Jésus. Amen. Oh, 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 c'est Jésus. Ah, ah, c'est Jésus. C'est Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Nom précieux. Nom du le Seigneur des Seigneurs qui nous a tant aimés. Il est le Saint des Saints. Le seul puissant Dieu qui donne sa vie pour nous. Il est le Dieu des dieux, le libérateur, le consolateur. Il est l'Emmanuel, le Dieu puissant, le prince de paix, qui calme les frayeurs quand le monde est en crue. Il est le Dieu des dieux, le libérateur, le consolateur. Il est l'Emmanuel, le Dieu puissant, le prince de paix, qui calme les frayeurs quand le monde est en crue. Je chanterai en tout temps, en tout lieu, sa parfaite majesté. Et je dirai comment son grand amour m'a sauvé. Bientôt sa main si tendre me prendra dans son palais éternel. Quand mes péchés sont pardonnés, oui, il m'a purifié. Oui, oui. Je chanterai en tout temps, en tout lieu, sa parfaite majesté. Oui. Et je dirai comment son grand amour m'a sauvé. Oui. Bientôt sa main si tendre Oui, oui. Quand mes péchés sont pardonnés, il m'a purifié. La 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 la, c'est Jésus. Frè Zacharie sezi. Oh, c'est Jésus, l'homme qui connaît parfaitement nos vies. C'est Jésus. Jésus, je t'aime de tout mon cœur. Tout mon désir est de te servir. Ami suprême, ton amour conduit jusqu'au calvaire. Oui, frè Zacharie. Je veux sans fin exalter, oui, toujours ton nom. Oui, mezanmi. Frè Zacharie. Je connais un nom puissant. Ah, frè Zacharie, kanpe la. C'est Jésus, l'alpha et l'oméga, le lion de Juda, il règne dans les cieux. Amen. Amen. Kounya la, m lage ofisyèlman. Ok. Tande non. Frè Zacharie, apre sa. Yon maryaj konsa. Yon maryaj konsa. W ap mache tout jou. Non, e pa mwen, ou te mande li. Mwen te mande, wi, sa w mande a, li m bay. Ou ta bay mwatye ladan. Oh non, m pa ka kòmanse pou m kite l nan wout. M oblije bay tout. Li pa ka konsa. Fiyèl, parenn kan mete w byen. Ok, ann ale donk koulye a, frè Zacharie, pwononse non. E di tout sa w vle di. E kòman entènèt la? Entènèt la ap bay pwoblèm? Wi, l ap retransmèt li aprè. Ah, e vre? Men kòman li? Li yon ti jan lan, men l ap retransmèt li aprè. Ok, ah, dakò. Ann ale non. Ok, mwen bay Bondye tout glwa. Amèn. Amèn. Sa fè ke depi 17 an, de moun sa yo, yo te ini ansanm. Ranje nou byen, mesye, madanm. E jiskaprezan. Marenn talè. Non, marenn nan sou sa. Fò m ranje. M sezi wè bagay sa. Marenn nan sou men l. Non, fò m ranje nou. Wi. E jouk jounen jodi a, angajman ki te pran depi 17 an, li rete demere. Li respekte, ok, ni mesye, ni madanm, youn rete fidèl a lòt. Wi. Nou bay Bondye tout glwa pou sa. Amèn. Nou merite yon ti bravo pou sa, paske se Bondye ki fè sa. M ap di ankò, yon angajman ki te pran depi 17 an, nou konnen 2 zan maryaj la. 2 zan fiyanse a. Pa byen vin preche la non frè Zacharie. Se bo bo a nou bezwen bay. Pa byen vin ap di bagay. Èske nou la? Mwen m ap di depi 19 an. Wi. 2 zan fiyanse, 17 an maryaj. Sa fè 19 an. 19 an. Amèn. Ok, depi nou ini ansanm. Amèn. Bon, m bay Bondye tout glwa. Pwononse, pwononse pou n ale. Pou M gon ti kesyon m ta renmen poze. Wi, ki kesyon nou parenn? E ki premye mo? Ki premye mo? Wi, ou te di madanm nan. Monchè, m pa di madanm mwen premye mo. Pandan m te sot, lè sa a, m te evanjelis legliz mwen. La, pandan m sot preche Pòtoprens, m t ap travay Pòtoprens. Epi chak tan m vini legliz la, epi m wè ti dam nan chita, li renmen chita, l kwaze pye l konsa. W ap gade yon je abòday. Ya, m ap gade li. W ap gade, w ap bay yon kout zye. Ya, kounya la, m ap gade l, m ap gade l. Men li te tankou yon zozo kann. Li te fen. Li te sexy. E ponp m ba li, van m ba li ki fè l vin gwosè sa. Gras a Dye. Ya. Gade ke. Sa vle di ou elaji pikèt madanm. Elaji pikèt madanm. Gras Bondye. Kounye a la, li gon bon lè, m rele yon zanmi m, m di zanmi m, poze l kesyon de ti dam sa, l di m monchè, se yon ti dam m wè legliz la, li toujou apa m, m pa konn si l gen moun, si l pa gen moun. W ap mennen envestigasyon. Envestigasyon. Kounye a la, gon zanmi m ki rele Claudette. Ok. Claudette di, ah, Gèlann. Ti nèg sa renmen w wi. Ranje kò w. Ay, Gèlann. Sèvitè a renmen w wi. Li konn ap manke m wi. Epi pandan m pral m sou wout m al poze dam nan kesyon, epi m wè dam nan ap pale avèk yon gran frè l ki rele Rachel. Kounye a mi ke m pa konnen si si se gran frè l si l ap pale avè l nan mitan kafou. M poko di fi a je t'aime non. M fon nwit m pa dòmi. Mezanmi! Cheri an ale kounye a. Donk. Ann ale, jodi a se 18 desanm. M deklare yon rafal 18 desanm sou lavi nou. M resevwa l o non de Jezi. M ap di ankò, jodi a 18 desanm, mwen deklare nan non Jezi, Yon rafal 18 desanm sou lavi nou. Ke Bondye beni nou. Jiskaske Jezi retounen. Misye oh oh. Kouman w cho konsa? Konbyen? Oh! Men te gon kondisyon 17 boo. 17 boo. 17. Ebyen jan w rete la. M ka rete jan m vle. E boo m pral pran. 19 boo. Ebyen bese nou. Oh! Ou dakò jodi a m pi wo ke ou? Wi. Ann ale. Wi. An divize l. Ah cheri, w ap bon boo. A fiyèl, a marenn sa gen la. Se marenn nan pran swen fiyèl li. Ok, ok, ok. Men parenn tou ta. Ranje non, ranje. Mezanmi ou fèt nan kwizin. Fiyèl non, fiyèl non. Ann ale, ann ale. Fiyèl ou menm. Aranje fiyèl. 1, 2, 3, 4, 5. Ale, apa n pa konn kontwole. Ey, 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 talè. Marenn talè. Nou pa di 0 a. Lè n t al lekòl yo mande nou pou n di 0, 1. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mete 5. Mete 5. 13, 14, 15, 16, 17. 19. Ok. Bon, Ou pran 3 aranjman. Men l ap pran 3 aranjman. Donk, un dernier mot, mèsi tout moun. Demen si Dye ve, demen swa, lè konsa, n ap nan Laza sòti. Cristo Rey. Laza sòti. Donk, demen swa lè konsa, donk, Sendomeng, Sendomeng, Jan 11, vèsè 43. Donk, Sendomeng w ap resevwa ministè viktwa. Se tout ekip la ki la aswè a. Se fèt nou demen, fèt la pral kontinye. Ou menm k ap pote kado pou nou, pot kado a pou nou dirèkteman nan Cristo Rey. Mèsi tout moun, Bondye beni nou. Orevwa, babay. Mèsi, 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 mèsi. Madanm ap di mèsi. Bondye beni nou, mèsi tout moun, mèsi parenn, marenn, mèsi selebran, kameramann yo, asistans la, nou remèsye w. Ke Bondye beni w, m salye e Puri, timoun yo, e Chifra, Steph, Victory, tout moun. E degaje nou pou nou ka al viv maryaj la la sou YouTube oubyen sou Facebook la. Mèsi. Donk maryaj la, maryaj la kòmanse nan kwizin. E nou menm ki te asiste a, silvouplè. Bòn kontinite. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Bòn kontinite. Mèsi, mèsi. Ke Bondye kontinye plen w. Nan non Jezi. Nan non Jezi. Mèsi asistans la. Mèsi kameraman yo. Bòn kontinite. Bondye, Bondye, ki yo la? Mezanmi. Bondye kontinye plen w. Kote resepsyon ap fèt la? Ebyen, ebyen se nan kwizin nan nou ye, men kap tou ranje. Ooh, mezanmi. Pwason an poko kwit. Pwason poko kwit, cheri? Gad sa, bebe. Mezanmi.